E sa m pral di w la, e sa m pral di w la. Sa di, menm fanm w ap chou pa ka wè w, a di ki pa mwen ka wè w. Ou wè, m pa bezwen, ou wè, m pa nan di sa wè la, se sa. La. Pa janm di mwen anyen. Nan pwoblèm ya la, sèl misye ki te ka ede mwen. Nèg la, nan, sèl misye ki te ka mande Bero padon mwen la, Bero te ka eseye tande misye. Misye soti la, m vini, m pa janm wè nan telefòn ou pa ka wè. Kèt, nan pwoblèm, m pa ka di manman m sa, manman m di m piga m leve men sou moun nan lari. M al pale a Bero mwen. Asire l te ka pi byen ede m, men li nèg la zanmi m te ka ede m. Sèl nèg la ki te ka ede w. Kèt. Jerry. Ah, non, man, oh, ah, man, non, man, oh. Man, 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 oh. Man, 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 yo. Sony, baz, se konn ki pwoblèm ye la. M ap chache w, m pa ka wè w. Nan telefòn, m pa ka jwenn ou. M konnen patnè m, m konnen m pa ka, se pa sa nou a difisil. Men fò w di m kote w te ye, m ap chache w, m pa ka wè w la. Yo, bon, bon, esplike w story m yo anvan. Kote a te ye la. Patnè mwen yo pa ka kache. Ban m di w baz. Ou sonje yon demwazèl m t ap pale w, m te kwaze k rele Beyou. Wi, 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 konn pale, wi, konn pale m de fi sa, wi. M ba di sa. Demwazèl la, nan pale, patnè m fè echanj nimewo, nimewo tonbe tout bagay nèt, n ap pale, bagay sa. Men kòmsi. M konnen flann yo, men wè ou t ap gentan pran nimewo. Non, m pa pran se men. M pa t sou bagay koze. M pa sou bagay koze m te ye. M pa bagay koze, w pale de jèn, pa jèn jan nan, ou menm ya, m pa jèn jan. Yo. Bon, tande sa m ap esplike w la, e mwen k ap ba w, e mwen k ap di w, tande. Ou pa te menm sòti. M al lakay ou, m pa wè w. M vin di m konsa. Tout kote pa bon. Menm peyi a, yo pa vle m sòti, men manman m di m bay. Epi li di, ou konn sa fè m anplis kite m anndan? Li di, oh, m ap viv nan yon vye peyi, bay, tout ti jèn nèt la gen kò yo nan bandi, li di, li ta renmen m vin devni yon moun demen, li di konsa mwen ret anndan, m pa nan bay pen zanmi. Sa li te di, sèl ou m gen kòm zanmi, l pa fè. Li di m, kanmenm, èske zanmi m nan pa ka vin wè m lakay mwen? Menm ti sè m nan m di wi ap chache m, yo panse gade yo tiye m. Èske, ah, ba yo m ap bèl. Ti sè m nan, m di w, aprè mwen ti sè m nan bay. Ah, Sony pa banm pawòl monchè. Li prèske kriye, prèske fou. E sa m dwa di w la, e sa m dwa di w la tou. Sa di, menm fanm w ap chache yo pa ka wè w, a di, e pa mwen ki ka wè w. Frè m, ban m esplike w, wè, m pa nan diskite avè w la, kite m esplike w sa m esplike w la frè m. Ban m di w. Beyou sa w tande a la, no pwoblèm a Beyou. Ou sonje zanmi nou bagay zo, ou pa ka bliye bagay zo. Sa bagay zo fè pou nou, ou pa ka bliye bagay zo. Bliye bagay zo di wi. M kwaze a Beyou, m ap esplike Beyou vi nou, kijan nou te ye, kijan nou twa te ye ansanm. Anfèt nou kat, Westèson nou konnen se yon vye rizib li ye. M pa vle wè misye non men. Ou a tande Westèson nan mawon? M tande misye, se se poutèt sa m plis pa sòti a wi. Lapolis dèyè Westèson. Bon m tande yo di si Westèson pa vwayaje y ap tiye l. Kounye a ou okipe Westèson ki nan mawon ou menm moun a Westèson ye menm. Westèson yon vye moun li ye, tout tan li gen vye zam bay. Se sa k fè m di w m ret anndan nèt la. Yo se yon vye vòlè li ye wi menm. Sa k pou di, sa k pou di e pa menm Westèson sa ki fè konplo pou yo tiye bagay sou. Yo, sa w konn ki pase. Pandan m fout a Beyou, m mande Beyou pou l ede m jwenn bagay. Lè Beyou ap ede m pou jwenn bagay zo, lè m kwaze avèk zo, Beyou di m. Beyou di m konsa, m voye l chache yon moun ki mouri deja. M pa konn sa l di m nan. Li di m sa. Sa fè m se fè vin Li vin fè m santi bagay zo mouri. M Ki bagay, ki bagay nan pral sòti lage nan M tèlman fache. Tande sa m ap di w la, nou pa sa m ap di w la menm. Ah monchè Jay, gen bagay ou pa di monchè, bagay zo mouri. M ka ba w manti? Èske w sur ke l mouri? Beyou di m ke bagay zo mouri. M mete chache yon moun ki mouri. M oblije di l konsa. Sa l ap di m konsa, m konn bagay zo trè byen, bagay zo pa ka mouri, zanmi m depi tou piti, bagay sa yo. Misye di m bagay zo mouri. Beyou menm fache sou mwen. Beyou toke tèt mwen, teke bouch mwen menm. Yo m tèlman fache m fout Beyou yon kalòt. E la nan woulèm nan nèt. Ah, monchè, pa t sipoze leve mo sou fanm, monchè. Ah, yo. Ou gen ti sè, ou gen manman, monchè. Pran egzanp la. Menm si l fè yon bagay ki grav, eseye jere sa. Ou konn tout sa w di a la? Ou pa t nan sitiyasyon an. Ou pa t nan plas mwen lè sa. Fanm ap fwote bouch, ap fwote nan bouch mwen, men. Fanm frekan vre. Yo, baz, m ap ba w ti kesyon. Mi frè. M ap padone l, wi. La kounye a, m ap panse pou li. Fò m panse pou li ankò, paske m pa ka kouri di m padone l konsa. M toujou panse pou li, wi, paske m toujou ap viv. Frè, a wi, manzè kalòt la, manzè fin ale, manzè pa di m anyen, se sa l di m, oh, konsa l di m. Oh! Kounya? Nan tan sa fanm ap di w ok men. Ou konn peyi a bay pyeje. Ou wè ou menm vin rejwenn la, se youn nan pi gwo fòs mwen ki ka ede m. Ah ou konnen patnè mwen depi lontan n ansanm monchè m pa ka blo. Fanm nan di m konsa, ok, ok l di m nan pa konn si se manman l bay pou mwen, si se papa l. M pa konn sa l pral fè. Se manje l pral manje m. Se m pa konn sa l pral fè. Ou fò m di w ok men kite l kite l kouri ale men. Se sa m fè. Ou konn pè Jan Foukan. Gran se granmoun. Gran se granmoun sa. Ki te konn ap koze a manman m lontan, manman m te konn ap esplike m. Granmoun sa granmoun pèdi. Kounye a m vin m ap. Granmoun sa tèlman frekan baz. Aprè, ok, pandan m t ap leve la, m wè granmoun nan pwochta yon ti fanm nan kò. Abe, kiyès ou panse? Ti fanm sa m konn wè konn ap pale avè l la, Beyou. Ebyen li menm. Granmoun nan avè l. Granmoun nan avè l. Fè l pran ti tan toujou. Yo, m al kot granmoun nan, m esplike granmoun nan bagay la, granmoun nan di kwa l ap jere sa. Men m poko fin kwè nan granmoun nan. Kounya la, pou m byen konfime. Pa kwè nan granmoun nan la papa, mwen se granmoun ki dwòl ye, lè granmoun nan t ap rele l la papa, mwen l ap fè stil sou granmoun nan wi. Epi sa bèl la, kote bagay la tèlman bèl la, granmoun nan di m nèboule m ap madanm mwen kanmenm. E sa fè m plezi. Ah, granmoun nan, ou konn granmoun nan konn jan kòmsi l abòde tèt sa pa dwòl non men. Ou konprann ki vle sou nou jan patnè men, tankou moun kòmsi ki bezwen yon enfòmasyon nan men. Ou konprann? Epi ou ap jere sa. Tankou la. Yo, kòman ankò se fè nan papa? Fè nan pa bon non papa. Fè nan fon lage. Ah, nan li, n ap mache. Kòman li menm kote m prale? M pa gen pwoblèm. Lage l papa. Jwenn m di w la. Ale. Mwen santi m debousole. M ap mande èske se mwen ki pa gen chans ansanm ak la. Manman pè, madanm pè Jan pran m nan lari a si. Fèk parèt pou m gentan pran imilyasyon sa a kòmsi li konn met bagay nan tèt ou. M krent madanm li pou m di sa. Shit! Oh! M pa merite sa. Poukisa m oblije mwen ki pa gen chans konsa? Tout kote m pase, m toujou Ouff! M elas. M ap mande Bondye pito m pa t egziste paske ouff! Cheri, e pa m pa wè w menm. Ou pa t di w sipoze alèz, m wè w on jan jennen. Non, m pa gen anyen, non, okontrè. Sa w ye cheri, w ap panse avèk avni w? Non, pa sa vrèman. M pa pwomèt ou m ap ba w bèl machin, m ap ba w bèl kay. M pwomèt ou m ap ede w. Jis kote w bezwen rive, m ap, jis kote lavi pouswiv ou. Ou mèt kwè m. Sa w gen cheri? Pale avè m cheri. M kwè m di w m s on manman pwòp, poukisa w ap kriye? Wi, m kole, men kòmsi m santi m pa alèz vrèman. Ou pa alèz kibò? Ban m di w, ou pa alèz poukisa? Ou chonje lè w te fèk vini avè m aprè a? Trè rapid ban m! Kay chache mwen kòmande l. E konsa w siye pye l? E konsa w siye pye l? E konsa w siye pye l? Kisa? E ou pa t di m sa? Non, m pa t ka di w sa paske. Ahh, ki donk bri m te tande a? Se kou a? Wi. Sa k mwen di talè a. Siye pye bò isi a. E konsa. Hey, sa m tande la? E pa m tande yon bri? Oh, pa li menm mwen k ap kriye la, m tande li chonje pitit, m sonje li chonje fanmi l. E la se ou k ap ba l pwoblèm. Kòman pou m ba l pwoblèm la cheri? Konnen son pès ou ye. Fèmen bouch ou la. Bon. Sa w gen di cheri? Ou wè sa m t ap di la? Ou al manje, tande cheri. Benyen, manje epi dòmi. Petèt fè mal la ka pase. Ti tan yon bon ti fi li. Li leve maten, li jete pise, li lave kilòt, ki jèn gason k ap fè l? Li fè manje pou mwen sèl jodi an l pa rann mwen sèvis, m wè l yon jan sonm. Ou wè bèje foukan sa? M pito fout li deyò pou m karye ti gason sa. E pa kite m ta kite mari m pou li non. Men lè m lage l nan lari a, si l tounen yon vòlè depi fouye l vin frite m, li frite mari m, li frite pitit mwen yo. Wi, timoun mwen yo pa la, men yo gen pou yo vin isit. Paske fèt mwen pral rive, yo gen pou yo vin isit. Si Jan Foukan pa vle, si Jan Foukan pa vle, mwen m konn sa m ap fè. Bon, m ap fèt la, m ap fè bèje Foukan vle. Yo mafya gen la. Yeah yeah yeah. Zo chen mechan frè kap pale avèw la chè a gen menm. Wè kiyès si? Yeah. Sa genyen menm? Ki kontwòl ou jere anba la menm? Yo, m konnen w te nan kòmsi nan kèk ti mouvman menm. Deja menm. Men w pa t kòmsi nan gran gran mouvman non. Men wè kounya la m gade w te sou dil cho a. Ou sa m di w la? La, ou so près. Ok. Wè zòn bò kote w la? M pral ba w de twa bagay pou kenbe nan men w pou w ka dirije zòn bò kote w la. Ay ti bagay ki twò anlè a, kounya chak lè wè w ap met de twa kèk ti toutè. Ou konprann sa m di w la? Bon m kontwòl ti manzè. Yeah Beyou. Manzè rele Beyou. M ap voye foto a ba ou la patnè menm la. Byen rapid. Nenpòt kote ou jwenn manzè mele kenbe manzè vre wa. M pral voye foto manzè ba ou kounya la pou ka ede m jere li. M ap met bagay nan men w tou a. Kòman? Ah, depi di la fèt men yo, m espere ke m ap lage yon 50 mil dola nan men w pou jere mayo avèk tout lòt biyè. Paske m ap kidnape manzè wa.